Donk, sa vle di fòse aktè lokal yo. Se sa wi, desantralizasyon. Se, wi, nou patisipe nan aktivite ansanm. Donk genyen desantralizasyon vle di ke se aktè lokal yo ki sipoze planifye devlòpman lakay yo, byen antandi avèk yon akonpayman teknik. Sa vle di ministè enteryè, lòt ministè yo, IFOS k ap vin la, oubyen lòt ekip. Sa gen des avancées fèt avèk le tan, e se sou sa ou te vini an, kote ou pale de 2009 avèk Preval, ou pale de 2015, 2016 avèk Martelly. Sa vle di gen ti pase men k ap fèt nan sa ki gen rapò avèk desantralizasyon. Men n ap dakò avè m, desantralizasyon pa yon aki, se pito yon batay. Nou kòmanse jwenn ti bagay ladan l, men gen anpil batay pou n fè toujou. Pa egzanp, mesye yo pa ka di nou ke, alò se tankou la m di Auguste, monchè responsabilite w se vin òganize aktivite nou la. Pandan m ba Auguste responsabilite a, epi m pran kòb mwen, m kenbe kòb mwen nan pòch mwen, epi m ap gade Auguste. Sa pa desantralizasyon. An menm tan ke m di responsabilite te sou kont administrasyon santral la, li vin responsabilite administrasyon lokal. Eben, menm jan m transmèt li responsabilite a, fò m transmèt li kòb la tou. Ki pèmèt ke li kapab fè, li kapab egzèse konpetans li, li kapab pran responsabilite nan men. Nan dekrè 2006 la, eben, li di ke chak komin sipoze gen kòm zouti de planifikasyon yon PCD, yon plan kominal de devlòpman. Sa te grati. Si n ale nan atik 88 a 115, nan chapit 5 dekrè a, eben, li di ke chak komin sipoze gen zouti sa a, ke yo rele plan kominal de devlòpman an. E an menm tan li di fò gen plan kominal de devlòpman an, li di ki kad enstitisyonèl ke PCD sa sipoze fèt, li di ki enstitisyon, ki kapab pran desizyon an. Li klèman di nan menm atik sa yo, ke enstitisyon ki la pou l o nivo kominal la pran desizyon an, li rele lameri, donk atravè le konsèy minisipal. Sa vle di desizyon pou ke yon PCD vin fèt la, si meri a di demen si ke la PCD a p ap fèt, se tout moun ki fè pakèt ou ale. Otorite ki gen dwa di ke PCD a ap fèt oubyen l p ap fèt la, se konsèy minisipal la. O menm tit li ka pran desizyon an di l kòmanse l, o menm tit tou l ka di bon, bagay sa p ap fèt la, epi tout moun se pran ti pakèt ou ale. Donk, paske dekrè a klè sou sa, ke antite ki la ka pran desizyon an rele le konsèy minisipal. E fò ke sizyèm seksyon sou pliyè a reprezante, e fò santrevil la kòm inite, kòm antite jewografik oubyen espasyal li reprezante. Se sa nou rele teritoryal. Sa vle di lè n ap fè yon aktivite nou wè n ap desine san ke gen yonn nan moun nan teritwa sa a pa la, donk fò n kesyone sa. E mwen te fè sa talè. M ta kesyone poukisa gen tèl reprezantan k pa la. Donk fò yo la. Èske pa egzanp, yon moun ki Baslèn ka chita l ap deside pou moun Soufriyè? Li pa ka pran bòn desizyon menm si l konn komin nan. Donk se moun Soufriyè pou ki la, pou ki ap diskite de reyalite yo, eksprime reyalite yo. Patisipasyon an tou li sektoryèl, fò tout sektè la, edikasyon, sante, agrikilti, lapèch, elvaj, fò tout la, komès, endistri, fò tout la pou yo vin diskite. Politik, fò tout pati politik vin chita la. Ke yo met ke tèt yo t ansanm, yo te gen pwoblèm, yo pa t gen pwoblèm, ebyen lè yo antre nan sal la, yo vin diskite pou komin nan, yo fon ti pye pwoblèm yo, men lè yo soti a, al ranje pwoblèm. Men se pou komin nan y ap vin diskite la, donk fò yo vin chita pou ke nou kapab diskite pou komin.